pa janm fout vle vin kote m. Li ban m randevou anba, m pa janm ka wè misye. Men kounye a li ban m randevou la, m pa konn si m ap ka wè misye. Misye se yon nèg ki ba moun pawòl anpil. Misye ka panse, li ka di w l ap vini la kounye a la bon. Li pou sot manje yon kote la, li pou lòt kote la. Misye pa ka panse sa manje men mwen moun nan katye a misye, m pa janm fè manje non. Paske lè li manje a fè ti, ben yon ti sant men misye gentan rive kote moun yo fè manje. Li pa bezwen rekonèt ou. Annik depi pran sant nan senpleman li ta pran yon vwazen, san nèg la pa rekonèt. Se ke lè li ba moun nan randevou, ou pa ka jwenn misye. Se nèg ki mache anpil. Yon ti sant nèg la pran. Ap plede ba moun poto. Misye di m tann li la. Mwen ka tann nan misye la mwen. Si m ap wè misye. Kyèt. Gade yon move nouvèl. Nan la, ok. Gade yon move nouvèl, mesye. Hey! M nan cho ak vwazin nan. Jodi a li, genlè m resi mele. E mesye nou de a kote a, mesye nou de a kote. E vwazin nan fè tout kaka sa, mesye. Ah, wè la wè li mwen tcheke la. Paske mesye vwazin pa ka fè tout bagay sa. Depi kilè vwazin nan te konsa? Pou yon ti bagay vwazin nan fè tout bagay sa? Non monchè, se atche mesye. Hey! Bagay la trè senp wi. Li ap mete bòkò, kidnapè. Hein? Masolòj li ka mete sou kou menm. Hey! Si mete masolòj menm, bagay m pa la. M pra, depi te bay bòkò ladan, m ap kite peyi a. Wè, m prale Miragwàn, lè kraze m ap kite, m ap tou kite peyi yon fwa la. Miragwàn m prale la. Depi mete bay bòkò ladan. Epi de Miragwàn, ou konnen, lòt peyi ye, pa gen kenn maji k ap travèse. Pa gen kenn maji k ap travèse. Ti kredi, gade sa, ti kredi. M kay bay malalang wi nèg sa ap fè m gen kòlè a fè 2 fwa misye ap fè m bay sa wi. Lè m di nèg la nèg la di m se bay malalang. Miragwàn m prale la, Miragwàn. Miragwàn. Kòman la pa yon ki ki kontan jodi a monchè. Yo a tchè yo. Mank dodly mele. Ou sot kot vwazin nan ya. Mank dodly mele men. Kot vwazin nan ou gen ou sot sou. Sot diri a sou kot vwazin nan monchè. Ou konnen anvan n fè diri a m lave. Dlo, m pran dlo diri a m benyen ak li. Ou konn sa byen. Èske w visye konsa menm? Yo. Ou konn ba moun randevou depi ou tou pran ti sant lan ou mèt ta vini ou tou antre lakay moun nan ou pa bezwen konnen. Mank dodly mele nèg, mank dodly mele. Kòman mank dodly mele? Bon m di nou mele, bon mele a wi nèg. Ou k ap gate dodly nan visye monchè. Dodly pa t konn visye. Bon dodly mwen, afè dodly mwen kiyè dò. Menm yon louch dò m poko pran non. Ou pran bòl dò monchè, ou pa ka pran bòl dò. Bon m di w Miragwàn m prale la nèg. Sa k ou prale Miragwàn la menm? Yo atche nèg. Yo, on bagay ki pase, vwazin nan tcheke. On bagay ki pase, vwazin nan tcheke kidnapè, e bòkò, masonlòj. Bon se zanmi vwazin nan epi tcheke tout bagay sa. Vwazin nan pa zanmi. Se lwa pou bagay la. Tande, se lwa pou bagay la. Yo, e mi, yo. Miragwàn m tèt chaje, tèt chaje la, Miragwàn m pa 3 lon fwa. Miragwàn, Miragwàn pa Ayiti non, nèg ki gen pou lòt bò a la. Mache konn ka travèse. Wi, an m m m Miragwàn, m rele Dodly la. E kounya kot Dodly, kot Dodly? Dodly fin mwen kiyè dan, m pa Dodly. Ou tande nèg? Kounya men kisa k fin pase? Kisa k pase? Ou konn vwazin man pye, man palmis. M konnen, m konnen. Man palmis. Kounya. Yo pa konn sa mete vye non, man palmis. Bon marèy la pye kokoye rele. Ah bon? Ou tande? Marèy la pye kokoye rele. Ou tande? Pandan nou anndan. Epi, vwazin nan fè yon move diri. Yon diri a legim a vyann. Ou tande? Vwazin nan fè. Men ki pou fè w fou lakay vwazin nan. Wi, kounya vwazin nan ti tann li la, li achte 2 grenadya pou fè yon ti ji. Ou tande? Epi, e kilè ki t anndan? Mak Dodly t anndan monchè. Mak Dodly anndan. Epi lè vwazin nan vini, li pa wè kenn manje. Li pa wè kenn manje? E lè li pa wè manje, sa li di? Kounya y ap fè diskisyon. Oh, yonn nan nou k manje, yonn nan nou k manje, yonn nan nou k manje. Nou di nou, e a yonn nan nou k manje. Nou di e a yonn nan nou k manje, oh, rete la yonn nan nou k manje. E sa k pase apre? Monchè, pou m ka byen di w, manje a, nou tou le de ki te manje.